Bondye beni ou menm k ap gade, ou menm k ap tande. Ok? Pa bliye Bib la di konsa, a ou menm ki gen zòrèy, se pou tande sa ke le Sentespri de Jezi Kris ap di ou pou kapab di legliz. Ok? E li di a legliz, ou menm ki lite jiska lafen, se ou menm k ap yon eli. Lè sa a, la va ba ou dwa pou ou manje nan pye bwa lavi a ki sitiye nan paradi Bondye. Amen. So, to the Almighty be all the glory, for all the glories belong to Him only. He does not share His glory with no one. The devil was trying to steal the Almighty glory. He cast him away from heaven. Amen. And not only that, Jesus came here and finished something Satan started in heaven. So peace be with you and enjoy the show. This is Prophet Robbins. Ok? E chita relax e kite zòrèy ou louvri pou kapab tande bèl bagay ke ou poko janm tande deja. Fè yon sèl avè m nan chanèl mwen yo. E Bondye va beni w, non sèlman sa, pitit pitit ou va eritye tout bèl benediksyon sa yo. Nou wè kòman ke mwen menm mwen sanble, chak fwa nou wè m, nou wè m pi anfòm, hein. E se konsa ke lavi espirityèl la li ye, lè ke nou nan wayòm Bondye, n ap pale lapawòl, n ap viv selon espri Bondye. Amen. Se konsa nou ye, nou pa janm granmoun. Nou pa janm granmoun, lekontrè, bon mwen menm chak ane ki vini, se pi jèn m ap pi jèn. Se pa pi gran m ap pi gran, se sa m mande Bondye chak ane ki vini pou l retire yon ane nan laj mwen. Li kapab fè l pou ou. Ok? So, kisa m pral di ou jodi a la, se trè, m ap fè li trè kout. Mwen pwomèt ou ke m ap fè l trè kout. Men kisa Jezi Kris di. M pa konn ki lang ou vle m derape anvan, si se kreyòl oubyen si se anglè. M ap ba ou l an anglè e an kreyòl. E nan konsa tou, w ap tou aprann anglè. E ou menm blan yo tou, k ap gade sa k ap fèt la la, w ap tou aprann kreyòl pale, kreyòl konprann, kreyòl ayisyen, ok? Ok, ok, blan yo louvri zòrèy nou pou nou aprann kreyòl, pase mwen menm lè m pale se pou nou pale kreyòl, pase m pale lang nou, ok? Ou menm ki poko pale anglè tou, w ap tou aprann de mo anglè. Apre sa, tout bagay ap byen fèt, ok? Men kisa Jezi Kris di? Moun ki poko resevwa Jezi Kris yo, moun ki rete lwen Jezi Kris yo, moun k ap viv selon yo menm, moun ki pa genyen Espri Bondye nan lavi yo. Men kisa l di nan Jan chapit 3, vèsè 3, ok? Trè kout. Avèk kiyès li t ap pale? Se avèk yon nonm ki rele Nikodèm. Nikodèm se te yon chèf jwif ke l te ye, e se te yonn pami, yonn nan farizyen yo, ok? Yonn pami farizyen yo oubyen yonn nan farizyen yo. Kreyòl pale, kreyòl konprann, ok? Men kisa l di? Li di konsa, Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Ok? Ban m li l pou ou an kreyòl. Sa m ap di ou la a, se vre wi. Pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Kisa w pa konprann la? M ba ou l an anglè, m ba ou l an kreyòl. Li pa fasil pou jwenn yonn tankou m k ap ba w lapawòl nan de lang. W ap aprann e blan yo tou ap aprann kreyòl. Ok? Let me do it again for you. Ok? Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Ok? M ap break it down an kreyòl pou pa di ke, oh, pwofèt la te ba w yon mesaj ou pa t konprann li. Ok? Jezi Kris di a Nikodèm, sa m ap di ou la a, se vre wi. Pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Se pa mwen ki di l, se pa Pòl ki di l, se kiyès ki di l? Se Jezi Kris. Kiyès ki Jezi Kris? Se mèt pawòl la. Kiyès ki mèt pawòl la? Se Pitit Bondye vivan. Kiyès Jezi Kris ye? Se kò Bondye. Amen. Bondye te ban m yon gwo vakans la, e men m vini la, men bon, men mwen m pi anfòm. Mwen gen yon mesaj pou tout moun, pou tout peyi, pou tout legliz k ap vini. Mwen voye sa devan pou kapab chofe sa mwen menm mwen gen pou m di nou lan. Ok? Paske Jezi Kris di konsa, a nou tout ki gen zòrèy se pou nou tande sa Sentespri ap di nou pou nou kapab di legliz. E li di avèk legliz tou, nou menm ki lite jiska lafen, se nou menm k ap yon eli. Ok? Lè sa a, l ava ban nou dwa pou nou manje nan pye bwa lavi a ki sitiye nan paradi Bondye a. Ok? N ap jwenn mesaj sa nan, ki kote m di n ap jwenn li ankò? Nan Revelasyon chapitre 2, vèsè 7. Ok? Nan Revelasyon chapit 2 vèsè 7. Mesaj sa ke mwen sot ba ou la, an premye a, kote ke Jezi Kris di konsa, sa m ap di ou la a, se vre wi. Pèsòn pa kapab rantre nan peyi kote Bondye wa a, si li pa fèt yon dezyèm fwa ankò, w ap jwenn li nan Jan, chapit 3, vèsè 3. Men kisa sa vle di? Wayòm Bondye a li pa pou granmesi, eskize. Li pa la pou pran daso, pa genyen daso la. Jezi di konsa, ou p ap menm kapab wè wayòm sa a, menm wè ou p ap wè l, ale di pou rantre. Pou rantre yon kote, fòk ou wè kote ou pral rantre an. Ok? Fòk ou wè l, men si ke ou pa kapab menm wè l, kòman ou pral fè rantre? Wayòm Bondye an, se nou menm ki vini, ki rete lwen peche. Nou di konsa, nou fin pran plezi, nou pa nan pran plezi ankò, nou vle bay Bondye rès vi nou. Nou vle antere peche. Nou vle ede Jezi Kris pote kwa a sou do li. Ok? Nou vle ede l pote l. Twou sa yo ki te nan men l lan, nan pye l, nou vle ede l soufri. Paske tout kò l ki te kraze yo, se te pou mwen, se te pou ou, se te pou nou. Ok? Ou menm k ap pran plezi, li pou ou tou. Li pou mwen k ap pale pawòl Bondye an. Men mwen plis bezwen w vini nan wayòm Bondye an, tanke ou rete kote ou ye an. Ok? Se pa mesaj sa mwen ta pral pale avè w jodi an. Men mwen voye sa devan pou di w konsa gen yon trè bèl mesaj k ap vini, li bon pou tout moun, pou tout kilti, pou tout peyi e pou tout legliz, pou tout wayòm. Ok? Mesaj sa mwen gen pou m vini avèk li an, se pa nan mwen menm l ap sòti, se Jezi Kris, le wa triyonfe ki ban mwen mesaj sa pou mwen pale. Ok? Pou mwen pale. Satan pa vle m pale, men fò m pale paske bon m poko menm kòmanse pale li pa vle m pale. E mwen la tou pou m mete tout sekrè misye deyò. M tande gen yon seri de pastè deyò a ki marye, ki divòse, ki gen lòt madanm ki marye plizyè fwa, enben mesye, nou mele paske mwen menm, m pa janm pè sa ki rele je pou m kòche tèt. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Pastè marye, yo remarye, yo divòse. Non, non, pa gen bagay sa pyès nan lavi kretyen an. Pa gen sa pyès. An nou kanpe la. M p ap ban nou twòp, ok? M p ap ban nou twòp. Fè moun pale avèk zanmi w nan chanèl, de chanèl pa m lan. Branche. Ou pa pèdi sa non. Pitit pitit ou va eritye benediksyon k ap sòti anwo vin jwenn ou, menm lè ke ou menm ou pa la. Ok? Sa vle di ke rayi peche vin jwenn Jezi Kris. Repanti, vin jwenn Jezi Kris. Paske li di w konsa, wayòm Bondye a pa pou piyay. Ok? Li gratis men li pa piyay. Men, ou gen de pa a swiv. Ok? Pou kapab rantre. Pou kapab rantre fòk ou wè l. Ok? Ou sipoze fèt yon dezyèm fwa pou kapab rantre nan wayòm Bondye a. Se kiyès ki di l? Se Jezi Kris de Nazarèt. Amen. E kiyès mwen menm mwen ye pou li? Mwen menm se vwa l. Se youn nan vwa li sou latè. M fyè de sa paske se li menm ki rele m. Se pa vini m vini, dayè m pa t menm konnen Bondye. M te menm jan avè w, m pa t konn Bondye. Se li menm ki rele m pou m pale pou li. Li di lè l bezwen m, senpleman se prezans mwen li bezwen. Tout travay yo se li menm k ap fè l. Bondye beni w. Ok? Lè Sentespri ap sèvi avè m, se prezans mwen sèlman li va bezwen. Vini jwenn Jezi Kris. Sispann pran plezi pou w kapab rantre nan wayòm Bondye an. Plezi se Satan. Satan se peche. Peche se mouri, se lanmò. Peche se lanfè. Lanfè se Satan. Satan se papa lanfè. Li gentan pran wout la pou li devan, li gentan nan lanfè. Pa swiv Satan, swiv Jezi Kris, ou va gen lavi ki pap janm fini an. Ok? Swiv Jezi Kris. Vini non. Mwen anvi wè ou nan wayòm lan. Mwen vle ou nan wayòm mwen menm mwen ye an. Ou va viv selon Sentespri. Lè sa, ou pap viv nan peche ankò, w ap rayi peche. W ap rayi plezi. Ou va pran plezi menm jan ke mwen menm m ap pran plezi la nan pale pawòl Bondye, chante pou Bondye, pale avèk legliz, anseye legliz, ok? Bay legliz Jezi Kris lan konsèy pou yo kapab rete fèm ansanm, ok? Vini, vini non. Ou sispann pran plezi. Ou pran plezi ase, sispann pran plezi. Vini. Vini. Pa bliye, levanjil pa m lan se yon stil entènèt ke li ye. Bondye beni w.